Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Mwen di mèsi avè chak moun ki gentan abòne avè chèn nan e mèsi tou avè ou menm ki pral abòne, mwen di w mèsi davans. Ok, jodi a mwen vin avèk yon videyo ki pale nou de sa ki rele pwostat. Ok, kisa yon pwostat ye? Yon pwostat se yon ti glann piti, ok, ki lokalize kò l nan pati gason an, nan pati grenn gason an, ok, nan vesi a, ok, otou de lirèt gason an, ok. Ki siy oubyen sentom ou kapab santi lè ou fè pwostat la? W ap gen fyèv, frison, w ap pral pipi tanzantan, ok, w ap santi w gen fyèv, frison, ou pral pipi tanzantan, mes amours, epi w ap gen doulè miskilè, ok, w ap gen doulè miskilè. Kisa w sipoze fè lè w wè ou gen siy sa yo, ok? Ou prale kay doktè, ok? Ou sipoze ale kay doktè pou yo fè egzamen pou ou, pou yo kontwole ou, pou w kapab wè ki pwoblèm ou genyen, ok? Kisa ou kapab pran e kisa tou ou kapab fè lè ke ou gen pwostat sa? E kisa tou ou pa sipoze fè lè ke ou gen pwostat sa? Lè w gen pwostat la, ou pa sipoze manje anpil grès. Ou pa sipoze fimen. Ok mes amours. Ou sipoze pran omega 3, mes amours, ki vrèman bon pou ou. Ou sipoze manje tomat kri. Ou sipoze manje kawòt kri. Ou sipoze manje mayi an gren vèt, ok, swa ke ou boukannen li, oubyen tou ou achte peti mayi, m pa konnen, I don't know, m pa konnen kisa ou renmen antre yo menm nan, ou manje li, li vrèman bon pou ou mes amis. Ou sipoze fè egzèsis, ok, lè ou konsa ou sipoze fè egzèsis de tanzantan. Nan ki laj ou atake pwostat? Lè gason yo atake pwostat la se nan laj de 50 ans, lè yo atake 50 ans. Ok mes amours. Ou sipoze fè egzèsis de tanzantan. Ki te ou kapab pran lè ke ou fè pwostat? Ou kapab pran te ekòs bradòti oubyen fèy bradòti a, ou mete yo ansanm, ou fè te pou w bwè chak maten k ap ede w anpil anpil mes amours. E ou menm ki poko rive nan aj sa yo pou fè pwostat, maladi pwostat la, kisa w sipoze fè? Ou sipoze fè prevansyon mes amours. Mwen toujou pale de sa ki rele prevansyon. Lè w fè prevansyon l ap ede w anpil. Dega pou li ta fè nan ou menm li p ap fè l nan ou menm. Lè ke ou fè prevansyon ou toujou pran ti medikaman, ou toujou pran ti fri w mes amours. Ok? Dega pou l ta fè, li p ap fè yo mes amours. Ok? Ou pa sipoze fimen mes amours. Fimen an pa bon pou ou lè ke ou fè pwostat. Nou menm tou ki poko atake pwostat, fè prevansyon. Fimen pa pou nou. Fè egzèsis detanzantan, mwen menm k ap pale la, chak lè m fè egzèsis kò m fè m mal, m mèt kòmanse, m refè yon ti kanpe, tèlman kò m fè m mal. E yo di m konsa, mwen sipoze fè li jiskaske m ap vin alèz kò m p ap fè m mal ankò. Ok mes amours. Nou sipoze fè egzèsis nou menm ki gason yo fè egzèsis, manje ti tomat nou, manje ti kawòt nou, manje ti mayi nou mes amours, ti mayi an gren wi. Manje ti mayi nou mes amours, pran ti te bwa dòti nou. Ok? Pou nou fè ti prevansyon nou, dekwa lè nou atake pwostat sa, pou li pa fè dega nan nou menm. Ok mes amours? Se videyo sa mwen te pote pou nou jounen jodi a la, mwen vin pale nou kisa yon pwostat ye, e ki kote li lokalize kò li, e a ki laj, ok, li kapab atake nou. Mes amours, fè prevansyon. Mwen konnen nou konnen sa ki rele bwa dòti. Moun ki andeyò yo, moun ki fèt andeyò yo, m panse yo konnen sa ki bwa dòti, fèy bwa dòti, ekòs bwa dòti. Se paske mwen pa genyen ni, mwen pa genyen ni nan lakou mwen, epi tou mwen pa achte li, mwen pa achte li, ki fè m pa vin avè li pou mwen moutre nou, mes amours. Ok, pou mwen moutre nou kisa ki ekòs bwa dòti a avèk fèy bwa dòti a, mes amours. Li vrèman, vrèman bon anpil, anpil, mes amours. Ok? Se pou nou toujou fè prevansyon. Prevansyon se nimewo 1 nan zafè sante, mes amours. E sa fè, detanzantan, mwen toujou ap pran ti te mwen, ok? Mwen toujou fè ti te mwen, mwen fè ti prevansyon mwen, dekwa pou si yon maladi ta ap antre pou l pa fè twòp dega nan mwen menm. E selon jan ou konpòte ou, ou fè prevansyon souvan, gen kèk maladi ki ka vini, mes amours. E pase l ap pase, wi, menm bò kote w li p ap flate kò l non. Ok, mes amours. Se ti konsèy sa mwen te pote pou nou jounen jodi a la, mes amours. Mwen te vin pale nou kisa ki rele pwostat la, mes amours. M ap mande nou, tanpri, silvouplè, pataje videyo yo pou mwen. Pataje, pataje l pou mwen, mes amours. Kite yon ti kòmantè pou mwen. Voye moun, voye zanmi w, fanmi w yo, hein, ras ou yo, kouzin ou yo, kouzen w yo, vin abòne avè Rosa non. Rosa pote bon bagay pou nou ki vrèman bon pou sante nou, k ap ede nou, mes amours. E depi m pale yon bagay sou chèn sa, nou mèt konnen se yon bagay ki reyèl, se bagay mwen konnen, se bagay mwen etidye pou li ki fè mwen pale de li, mes amours. Ok? Mwen espere nan nou, n ap kite yon ti thumbs up pou mwen, ok? Mwen konnen n ap voye yon moun abòne ansanm avè Rosa, m ap kontan anpil, m ap di nou mèsi anpil, mes amours. Ok? Mèsi, bye bye! Pou yon lòt videyo ankò.